maten m pa wè. Oh, talè sista, talè, talè, talè. M pa konprann. Bonswa. Ah, bonswa. An e pou mesye sa a ki fè ou pa ka chita lakay la, tout jounen w nan lari, epi m bezwen prezans ou m pa ka jwenn ou. E ou menm jenòm, de vwari, kisa k fè ou pa va kite ti bouda tifi sa an repo a? Oh! Madam, kòman w ye? Anfòm mwen, sa sa te pou ou? Te byen bezwen w la wi. Se vre? M byen mwen wi. Malgre m pa gen tan, m ap chèche ou nan zòn nan, m pa konn kay ou, m te mande yon moun pou ou la, li di m ke m kwè nan zòn nan ou rete. M ka ede w madam? Son, e pa yon eksplikasyon m vin fè w non, men son bagay mwen vin di w. Mwen gen yon pitit fi, inik pitit, ki rele Lwiza. Ou gen yon jenn gason, tout jounen m wè pantalon l sou mis dèyè l, yon pakèt gwo vye soulye nan pye l. Pitit gason pa m nan. Mwen menm mwen vin pote w plent pou li jodi an, pou fè l ret nan wòl li. Anben dam sa vin pou bon. Dam sa genlè pa konn kiyès m ye. Anben oke. Kyèt. E pa te pou kounya menn. M ap rele l m pa ka jwenn li. Tèlman l anvi m wi menn. E m pa menm mache a kapòt menm non.